Woutin sa a se yon woutin senp, minimalis, e pou yon moun ki pa vle depanse anpil lajan tou. Pa bliye guys, swiv mwen sou tout rezo sosyo yo ki se Katy Boko. Hey guys, kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a, kòm nou ka wè, se pa yon videyo swen. E jodi a, se pale m vin pale. M pa renmen lè m ap pede fè swen, pede fè swen, epi pou m pa janm pale. Genlè kounye a m ap fè yon videyo pale, yon videyo swen, yon videyo pale, yon videyo swen. Jodi a nou vin pale de yon sijè ke, yon sijè pou mwen m te ka di ki manti, ki fo, ke yo fè anpil moun kwè. Jodi a n ap pale, èske li oblije nesesè oubyen èske li enpòtan pou genyen 200 lwil, 300 lwil, 40 pwodui pou pran swen cheve natirèl ou. Oubyen si w oblije gen tout pwodui sa yo pou cheve natirèl ou bèl, anfòm e an sante. M ap di manti, m ap di se fo, m ap di se pa vre. Atansyon, boujoli, pens, mouchwa an saten, bonè plastik, m panse sa yo pa fè pati de sa m pral di yo. Sa yo m panse se materyèl yo ye. Jodi a nou pral pale de pwodui, pwodui, pwodui. Nòmalman, èske yon moun ou ta oblije genyen 10, 20 pwodui, oubyen ou ta oblije depanse anpil kòb pou achte pwodui pou fè cheve natirèl ou bèl e an sante? Mwen panse se manti, se fo. Pou mwen, mwen panse depi w genyen 2, 3 lwil, yon bè, m panse sa sifi pou w pran swen cheve natirèl ou. A kisa yon lwil sèvi w oubyen yon bè sèvi w lè ou gen natirèl oubyen pou pran swen cheve natirèl ou? Premyeman, lwil lan ou itilize l pou fè yon ben dwil, oubyen si ou pral fè yon swen pwofon, ou merite, ou bezwen mete lwil ladan l, m panse lwil lan sèvi w pou sa, e lwil lan sèvi w tou pou sele idratasyon nan cheve w. Bè lan tou fè menm wòl lan. Donk, èske li enpòtan pou w oblije gen 20 lwil oubyen 10 lwil pou pran swen cheve natirèl ou? E dèfwa genyen nou pa menm itilize menm. Mwen panse se manti, se fo. M panse avèk 2 lwil sèlman, yon bè, li sifi pou cheve natirèl ou ta bèl, anfòm e an bòn sante. Mwen menm, mwen genyen 3 zan depi m natirèl, m panse m genyen sèlman, m genyen 3 lwil, 2 bè. M gen lwil doliv, m gen lwil maskreti, m gen lwil zanmann, m gen beurre de karite, m gen beurre de cacao. M panse avèk sa yo sèlman mwen sifi, cheve m bèl, long e an bòn sante. Cheve m bèl, cheve m long e cheve m an bòn sante. Mwen panse sa yo sèlman sifi e m pa janm gen pwojè pou m achte lòt ankò. Avèk menm lwil sa yo m gen an, si m ta vle fè yon masera, mwen fè l ansanm avè l, yon masera lwil lay, lwil pèsi, zonyon, nenpòt sa m ap fè, mwen bezwen itilize lwil, se lwil sa yo m itilize. M t ap konseye w, ou menm, si w ap itilize lwil, itilize de kalite lwil. Lwil maskreti se yon lwil ki lou. Se pa tout swen w ap fè, w ap ka mete lwil maskreti ladan l. Oubyen w ap ka fè l avèk lwil maskreti. M t ap konseye w itilize yon lwil ki lou, yon lwil ki lejè. Pa egzanp, lwil zanmann, lwil doliv, se de lwil ki lejè yo ye. Ou ka fè nenpòt masera, nenpòt sa w ap fè ansanm avè l, ou ka itilize lwil sa yo. Lwil maskreti yon ti jan pi sere, pi lou, e donk ou pa ka fè masera ansanm avè l. Bè yo menm, yo la pou yo ede w sele idratasyon nan cheve w tou. Si toutfwa w ta bezwen fonn yon ti bè oben mari pou fè yon ben dwil, se avèk sa yo sèvi. Nou pral pati pou chanpou, rens, eksetera. Mwen panse si w ap fè natirèl, depi w ta genyen yon aprè chanpou, yon chanpou, yon aprè chanpou oubyen yon mask, yon krèm penyen. M panse avèk 3 sa yo sèlman, ou ta sipoze ok. Donk, sa fè m di ou ta sipoze ok. Mwen di yon aprè chanpou oubyen yon mask, se paske yo jwe prèske menm wòl, yo fè prèske menm bagay. Aprè chanpou an, sa l fè? Li ede cheve a rete idrate, li rann cheve a soup. E mwen panse se sa li la pou l fè. Mask lan tou, li fè menm bagay lan. Mask lan menm, li fè menm bagay lan avèk aprè chanpou an. Sa vle di, si w pa gen mask, ou ka itilize aprè chanpou. Si w pa gen aprè chanpou, ou ka itilize mask. E menm mask ou an, ou ka transfòme l nan yon swen pwofon, ou ka transfòme l jan w vle. Ou ka fè yon co-wash avè l, nenpòt sa w vle fè, ou ka fè l avè l. Mwen menm pèsonèlman, mwen pa prèske itilize aprè chanpou sou cheve m. Si m ap itilize aprè chanpou pou m fè yon swen idratan oubyen yon swen demelan, nenpòt sa l ye a, konnen yon aprè chanpou ba pri. Konnen se yon aprè chanpou ba pri. Paske m pa pral depanse lajan m pou m achte yon aprè chanpou byen chè. Donk, genyen youn ki barata, gen youn ki ba pri, ki ka fè menm bagay la ansanm avè l, si m diminye efè ki ladann nan. Oubyen si m melanje l. Sa k fè m pa di leave-in, m panse leave-in pa nesesè. Li pa enpòtan pou m achte yon leave-in, paske m ka fè yon leave-in lakay mwen. Avèk tout lwil mwen gen yo, avèk bè mwen genyen yo, m panse si m pran yo, m mete yon ti dlo ladan yo, m mete yon ti jèl lalwa ladan yo, m panse sa sifi pou m fè yon bon leave-in. Si m pran vaporizatè m oubyen nenpòt ti boutèy spray, mwen mete dlo ladan, mwen mete yon de lwil ladan, m mete yon ti jèl lalwa, m panse sa se pi bon leave-in li genyen. Lè nou pale de leave-in, poukisa leave-in la? Leave-in la pou l ede cheve a rete idrate, pou l ede w demele cheve a. Donk, dlo se pi gwo demelan ki genyen, dlo se pi gwo idratan ki genyen. M pa wè pou ki rezon mwen oblije achte l. Donk, si m gen dlo lakay mwen, m gen lwil lakay mwen, m gen jèl lalwa lakay mwen, m panse sa sifi, mwen ka fè l ansanm avè l. Pa egzanp, mwen menm, mwen gen anpil cheve. Si m ta di m ap pran, m ap achte chanpou avèk aprè chanpou, m ap achte tout gam pwodui yo, non pwodui, li pa t ap janm fè m tan. Koz mwen gen anpil cheve, nan 2 jou, li t ap fini. Donk, m ap di se fo, li pa oblije, ou pa oblije gen anpil lajan pou pran swen cheve natirèl ou, pou cheve natirèl ou bèl, pou cheve natirèl ou rete an bòn sante. Mwen panse konsèy sa yo ap itil yon moun ki fèk ap antre nan team natirèl la. Konsèy sa yo ap itil yon moun ki se yon minimalis, yon minimalis, yon moun ki pa vle depanse anpil lajan. M panse konsèy sa yo ap itil nou anpil, l ap pote yon pil fwi pou nou. Ok guys, se la m ap mete fen avèk videyo a. M swete nou te enjoy ti videyo a. M swete nou pral pataje l avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, nan tout rezo sosyo nou yo, sou tout kontak WhatsApp nou yo. Konsa yon zanmi w ka renmen bon kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. Se la m ap kite nou, m ap di nou a trè trè vit pou yon lòt videyo. M ap di nou tchaw, hasta luego, bye bye.